Non, se yon mesaj bay kasasyon Viv Ansanm lan e alye yo. Nou di konsa 7 fevriye se yon dat istorik, se yon dat ki enpòtan, e pa dat pou nèg ap kraze brize. Alye Viv Ansanm ki se kasasyon ki gen Ti Claude ladan l, ki gen Line Baltazar ladan l, ki gen André Michel ladan l, ki gen Guy Philippe, moun sa yo lajistis ta sipoze arete yo. Pase 7 fevriye ta sipoze pase swa tankou 7 fevriye. Li pa posib pou nèg ap rantre nan kraze brize. Non sèlman lè w kraze brize epi w di w vle dirije, e pa sa k ap pèmèt ke w vle dirije. Se sa fè nou mande minis lajistis avèk komisè tribinal an pran responsablite pou mare Ti Claude, Line Baltazar, Guy Philippe e André Michel. Paske se yon sòt de vakabon, se pa vakabon ki ta sipoze sou moun ankò. Se vakabon ki ta sipoze chita yon kote pou yo arete yo, dan yon kwen 4 miray. Men ou konnen 7 fevriye, se li toujou gen leve kanpe ladan l wi. Ou pale de kraze brize. Wi, kraze brize, se sa nèg yo gen pou fè 7 fevriye. Sa vle di nou mande, se yon 7 fevriye ki pase swa kòm 7 fevriye. Konprann? Gen lòt 7 fevriye, lè w pran 7 fevriye 2004 ki pase swa, lè w pran 7 fevriye 2026 ki pase swa, enben jodi a la nou menm kòm òganizasyon de baz, nou mande 7 fevriye se yon kesyon de baz, se yon kesyon pou chita pale avèk òganizasyon de baz yo nan inivèsite pou pèmèt ke gen yon lòt 7 fevriye. Jodi a 7 fevriye ta sipoze gen eleksyon pou gen yon prezidan k ap moute. Men se pa yon 7 fevriye pou ta gen deblozay. Ok, etan done ke w ap pale de 7 fevriye pa dwe gen deblozay, e sistèm e sekirite a, kijan w wè sa? Sistèm sekirite a pa bon, se sa fè nou mande, gen yon pakèt nèg jodi a ou konn tande y ap pale de sekirite, manti, yo gen afilyans ak gang pou kraze peyi a. Se sa fè nèg sa yo ta sipoze pa ba yo mikwo. André Michel pa ka pale w de ensekirite jodi a la ki afilye a gang, ki chita ke pou mande pou Viv Ansanm chita sou tab la. Sa vle di afilye a gang, ni Ti Claude, ni Guy Philippe, yo se son de moun jodi a la ki sipoze chita yon kote ki pa nan afè mikwo, pa nan bagay moun. Pou ki rezon? Pase nèg sa yo afilye gen konivans ak gang. Jodi a la a, son 7 fevriye ki gen chita avèk deba, kòman nou pral fè òganize eleksyon, kòman peyi a ta sipoze mache, kòman kèk bagay ki ta dwe fèt, kòman pou peyizan yo menm k ap plante jodi a la te ka jwenn manje. Lè w gade gran Atibonit kounye a ki te konn bay manje, jodi a pa gen manje. Ou gon dat nèg ki te konn ap plante, jodi a se zam, zam yo kenbe nan men yo. Ou konprann? Ou mande pou ta va gen eleksyon. Wi. E Leslie Voltaire ki voye w di sa? Non sa e pa Leslie Voltaire, nou menm kòm sitwayen de baz k ap goumen, ki mande gen yon chanjman reyèl, paske jodi a peyi a pa ka viv konsa. Peyi a envivab, paske pa gen sekirite, pa gen manje, lavi chè, paske pa gen moun k ap vin envèsti nan kesyon ensekirite sa la. Se sa fè nou mande òganizasyon de baz yo, gon maryaj ansanm avèk lapolis, ansanm avèk lame Dayiti pou pèmèt ke pou gen sekirite nan peyi a, pou gen eleksyon ki fèt. KPT a pa lejitim ou mande pou KPT a fè eleksyon. Lejitim ou pa, non sèlman, men gon ansanm de moun ki bay apwobasyon pa yo pou pèmèt ke KPT a fè eleksyon nan peyi a. Ou panse KPT a ka fè yon eleksyon ki jis? Enben, pou l fè eleksyon, se pa rapò de sitwayen yo, moun yo k ap viv nan peyi a pou gen eleksyon an. KPT a pa ka fè tout tan l nan la, non. Fò pèmèt ke gon gwoup de moun ki chita pou pèmèt ke òganize eleksyon. Gon konsèy ki, gon gwoup de moun ki la pou fè eleksyon. Ba yo chans pou fè eleksyon pa yo. Ou konprann? Tout moun ap mande bèsman pri dwanye yo. Ou menm w ap pale de eleksyon. Sa vle di kisa ou se pitit Desalin? Mwen m pa nan kesyon de pitit Desalin non. Tout moun se pitit Desalin men nèg ki konvoke nan tèt pitit Desalin se son de vòlè, gran manjè. Anyen serye yo p ap regle. Gad sa k ap pase devan dwàn nan la. Se vre limè se pa bon moun, men son 6 a kon 9 k ap goumen nan lari a la. Poukisa w di sa? Poukisa w di sa? Enben ni moun k ap goumen yo, ni direktè yo se tout se vòlè yo ye wi. Kòman w ta vle jodi a la pou limè sa pou moute yon pakèt bri de yon pakèt bri tèt nèg pou dedwane yon ti machin pèpè? Kòman w pa ta vle tou pou yon dal nèg jodi a la pou yo gen franchiz dwàn a yo pou yo pa peye dedwànman? Kote taks pèp la? Kote y ap jwenn pou pèmèt gen travay pou fèt nan peyi a? Egzanp. Hein? Nou pa nan site non yo, men 3 ti lawon ou te wè devan mèri a. Ou wè pèp ayisyen, ou wè moun yo ka pa pran, pa aplodi nan sa y ap fè yo a. Ou vle di mouvman devan dwàn nan pa pou pèp? Li pa pou pèp la, se bay, mouvman an pa pou pèp. Se bagay pèsonèl k ap regle, se bay dedwane machin k ap regle. Se bagay sa, wi, se bagay pou bay pèsonèl k ap regle. Men si se yon bagay pou te goumen, pou te fè, ou t ap wè moun dèyè a, moun dèyè a. Se vre ke Lumer se pa bon moun. Paske Lumer se yon gang li ye, menm jan ak tout gang yo. Moun yo tout se yon dal vòlè tou. Wi. Ou pale de dwàn nan ki chè, men daprè sa yo di nou, ke gen machin ki koute prè de 4 a 5 milyon goud, èske se vre? Wi, se sa, wi. Se sa li ye, wi. Epi se sa fè m di w Lumer se pa bon moun. Paske ou pa kab mete tout pri sa, yon ti machin pèpè ki nan 2000, 2004, 2005 yo, w ap mete yon pakèt pri sa yo. An menm tan tou, gen yon gwoup de nèg tou ki vle dedwane machin gratis. Kote pou pèp la, kote pou pèmèt ke moun gen de travay pou ki fèt nan peyi a. Ou vle pale de Gesner? Mwen pa pale non moun sa yo. Paske moun sa yo pa bon moun. On dènye mesaj, on dènye mesaj. Yon dènye mesaj kote ke m mande non sèlman pou KPT a pran reskonsablite pou pèmèt ke gen eleksyon ki fèt nan peyi a, gen sekirite ki gen nan peyi a, blackout, kesyon la blackout la pou l rezoud bagay sa. Paske lavi chè a, nou bezwen bese sa. Fòk òganizasyon de baz yo chita ansanm avèk pou de rezoud sa yo. Paske li pa posib jodi a la pou gen lavi chè nan peyi a. Li pa posib pou ensekirite a moute tèt wo konsa. Li pa posib konsa tou pou yon kòlonn nèg ki nan CPT a pou ka fè gran manje a yo, kanbi gwo bòl kanbe nan men epi pèp la menm ap mouri ak grangou. Pou fini, ou ta mande lapolis arete moun mouvman k ap fèt devan dwàn nan? M pa mande pou arete yo, men m mande ke nòmalman mouvman ke y ap fè li pa posib. Fòk yo pèmèt ke yo mande m nan pou yo voye Louis Mercier ale. Fòk yo voye Louis Mercier ale, e moun sa yo k ap fè dwàn mouvman sa yo tou, fòk yo pèmèt ke yo menm tou yo wè se pa, si yo ta fè yon bon bagay se yo wè popilasyon ta pral akonpanye yo. Se paske yo wè son 6 ak yon 9 k ap goumen devan nan men. E ki solisyon ou menm ou ka.